Kijan yon fi kapab aprann renmen fè ti bèf pou mari l? Salut tout moun, si w fenk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Martine Pierre Janvier, coach en relation. Byenvini sou chanèl lan. Si w se yon moun ki ap viv pwoblèm nan relasyon w, nan fwaye w, ou gen yon moun ke w ansanm avèk li, nou bezwen konsèy, nan yon relasyon a distans ou bezwen konsèy, ou bezwen fè yon konsiltasyon, ou kapab kontakte m. Pou w kontakte m, w ap gade nan deskripsyon an, w ap wè lyen WhatsApp mwen, kote ke w ap klike sou, l ap voye w dirèkteman sou yon gwoup WhatsApp kote ke w ap gen posibilite pou w pale ansanm avèk mwen. Epi ou kapab swiv mwen tou sou Instagram Martine Pierre Janvier. La si w gen yon kesyon, ou kapab ekri m la, nou kapab pale ansanm. M ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te sou chanèl la depi okòmansman e ki toujou la k ap swiv mwen. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl sa aprè ou fin gade videyo a. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen, mwen vrèman apresye sa. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo yo pou mwen, ou voye l bay yon fanmi ou yon zanmi w. E mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Ok mes chéries, jan mwen te di nou an, mwen pral pataje ansanm avèk nou kijan yon fi kapab aprann renmen fè ti bèf ok. Genyen fi ki pa vle tande pale de sa depi li tande de ti bèf ebyen sa bal gwo kè sa bal kè plen. Mwen pap kache di nou mes chéries, mwen te menm jan avèk nou ok, mwen kapab konprann yon moun ki nan sitiyasyon sa. Ok mwen pral pataje konsèy mwen ansanm avèk nou mwen kwè ke lap vrèman itil yon fi ki gen maril ki renmen pou fi fè ti bèf pou li pandan se tan li gen madanm ni madanm ni pa janm vle fè ti bèf pou li ok garçon vrèman apresye ti bèf pa gon bagay garçon renmen konsa souse bwa garçon souse tete garçon se de bagay garçon vrèman apresye lè fi fè yo poul. Gen fi tou ki fè ti bèf la men ki fèl avèk degou ki pa santi yo byen lè ke yap fèl. Premye bagay yon fi bezwen pou li aprann renmen fè ti bèf, ebyen fi sa li bezwen yon moun ke l renmen. Moun ki nan viw la ki renmen ti bèf la, ebyen fòk se yon moun ke ou renmen, yon moun ou renmen avèk tout kè ou. Se pa yon moun ou di ke ou renmen la bouch ou, men se yon moun ke ou renmen pou de vrè, yon moun ou konnen ke bò kote moun sa ou santi w byen. Dezyèm bagay ou bezwen konnen, fòk moun ki nan vi w la, fòk se yon moun ke ou fè konfyans ok, yon moun ou konnen ki pa nan plizyè fi. Lè gason an nan plizyè fi ebyen li kapab pote vye maladi pou ou ok. Lap mete bouch li nan bouboun tout fi, lap mete bwal nan bouboun tout fi e gen gason ki enpridan ki pap mete kapòt ebyen ou menm li kapab baw enfeksyon nan bouch. Se sak fè fòk son moun ke w fè konfyans, fòk se yon moun ou konnen ki pa gen plizyè fi, ki pa nan vagabondaj, fòk se yon moun ou konnen ki pwòp, ki renmen kenbe kò l pwòp, yon moun lè ke li ap benyen li netwaye kò l pou de vrè ok. Twazyèm bagay ke ou bezwen konnen pou w renmen ti bèf, ebyen lè ke wap fè ti bèf pou moun nan, li bon pou fèl avèk amour, avèk pasyon. Si w pa fèl avèk amour, ou pa mete w nan sa ke wap fè a, ebyen ou pap janm renmen l. Ou strese lè ke ou pral fèl, depi ou wè bwa mari w, ou gentan santi kè w plen, ebyen ou pap janm kapab renmen ti bèf. Se sa k fè, lè ke ou pral fè l, fòk ou fè l avèk amou, fòk ou fè l avèk tandrès, fòk ou rilaks ou, ou mete w vrèman cool pou w kapab bay mari w yon bon ti bèf, w ap wè kijan w ap vin renmen ti bèf e ou pap janm bouke fè ti bèf pou mari w. Sa se eksperyans k ap pale, mwen te veku sa ok, mwen pat janm, se pat yon bagay m te renmen fè, m te renmen pou mari m fè pou mwen, men mwen menm mwen pat janm renmen fè ok, se eksperyans k ap pale. Katriyèm bagay ou bezwen konnen pou w kapab renmen ti bèf, Ebyen lè ke wap fè ti bèf la, Pran pozisyon ki favorab. Pran pozisyon kote ke ou kapab alèz, kote ke lè ke w ap fè ti bèf lan pou moun nan, li pa, ou pa pral gen jenou, jenou w fè mal, gen pozisyon w pran. Ou mete w ajenou, ebyen jenou w kapab fè w mal. Konsa tou, gen pozisyon w pran, li kapab fè machwè w fè w mal, li kapab fè bouch ou fè w mal, se sa k fè li bon pou w pran pozisyon ki favorab. Pozisyon ke mwen menm mwen t ap konseye yon moun pou li pran lè ke li ap fè ti bèf pou mari l, ebyen se pozisyon 69. M pa kache di nou cheri, si ou eseye fè ti bèf pou mari w, a pozisyon 69 la, kote mari w ap fè ti bèf pou ou, e w ap fè ti bèf pou mari w, ou p ap janm bouke fè ti bèf pou mari w, se vrèman, vrèman bon, ok. Lè ke mari w ap byen souse w, w ap wè ou menm kòman w ap souse bwa mari w. W ap fè bwòdè nan bwa mari w lè w ap souse bwa mari w, tèlman bagay lan ap bon pou ou, lè konsa w ap vin pran gou. Chak w ap fè l, ou kapab pran pozisyon sa, ok. Aprè ou kapab eseye lòt pozisyon, gen plizyè pozisyon ke ou kapab eseye ansanm avèk ti bèf la. E si ou pa konn pozisyon yo, ou kapab ale, m gen videyo sou chanèl lan ki pale de sa, w ap jwenn pozisyon ke ou kapab fè ti bèf, ok. Men pozisyon 69 lan se tout ce qu'il faut, se vrèman, vrèman nice. W ap wè jan w ap souse bwa mari w byen bwòdè, ok. Lè ke mari w ap byen souse pou ou, epi feeling nan monte w, ou eksite, w ap wè kòman ou menm tou, w ap vin souse pou mari w byen, e w ap fè sa byen, w ap fè l avèk plezi, e w ap relax ou tou, ok. Senkyèm bagay, si w se yon moun ki konn gade pònografi, ebyen li bon lè ke w ap fè ti bèf pou w pa fè tankou moun yo konn ap fè nan fim pòno yo epi y ap souse non. Yo menm se aktè, aktris yo ye, yo deja prepare pou sa, ok. Men ou menm, se yon bagay w ap fè pou mari w, ou pa oblije fè l menm jan avèk yo. Ou konn sa k pral pase si w fè l jan yo konn fè l lan? De bò machwè w pral fè w mal, ou pral santi doulè. Lè w santi doulè nan de bò machwè w, w ap pral di, a sa pa vo lapèn pou m renmen yon bagay konsa, yon bagay ki ap ban m doulè nan bouch mwen, sa pa vo lapèn, ok. Se sa k fè ou pa sipoze fè l menm jan ansanm avèk yo. Fè l dousman, karese tout boul grenn mari w, karese tout kwis mari w, karese tout pati ou konnen ki kapab fè mari w plezi, epi w ap wè ou menm lè mari w eksite ou menm tou w ap vin eksite avèk bon ti son l ap ba ou nan zòrèy ou lè ke li eksite, w ap kapab vin renmen fè sa pou li paske li pran plezi ladan l, w ap kapab vin renmen l. Epi ou pa oblije tou lè ke ou ap fè l pou li pou ale jiskobou pou fè l voye ladan l. Si w kapab fè l voye ladan l, ok! Men, lè ke ou pa renmen bagay lan, se eseye w ap eseye, ou ale peti a peti, peu a peu, jiskaske ou fè mari w voye, ok? Eseye nan souse bwa, souse de boul grenn, souse tèt bwa, fè tout bagay byen, epi apre sa, nan demen ou vini ou fè plis, aprè demen ou fè plis tan ankò, aprè demen ou fè plis tan ankò, ebyen w ap wè jan mari w ap eksite, e ou menm tou w ap eksite tou, w ap wè kòman w ap vin renmen fè ti bèf pou mari w. Ok mes chéries, se tout ti videyo sa ke mwen te vle pataje avèk nou, mwen espere ke nou te vrèman, vrèman enjoy li e ke nou te vrèman apresye li. Si nou te enjoy li, pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje videyo a pou mwen avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!